Aktyèlman, nou gen plis pase 3 ekta piman, 4 ekta an patat. Piman lòt bò a la, se yon piman ki deja nan plis pase 6 rekòt. Epi se pa semèn la nou keyi piman. Sa ou wè la, donk ki ka awoze plis pase 100 a 125 kawo de tè. Donk sistèm dlo sa ou wè la. Nan 2 mwa la ankò, w ap deja wè grenadya ki ap monte sou fil yo epi pou kòmanse fè kabann li, se anlè grenadya va kòmanse. Yo toujou di, agrikilti se youn nan pi gwo pilye ki garanti sekirite alimantè pou tout sitwayen k ap viv nan yon peyi. Reyalite a evidan, paske majorite sa n ap konsome chak jou yo, se nan latè yo soti. Men, pa bò lakay nou, nou gen anpil kontrent ki peze sou pwodiktivite sektè sila, pa mank de bon jan ankadreman, malgre nou gen youn nan pi bon kalite sòl nan tout mond lan. Jodi a, nou pral dekouvri ansanm yon lokalite nan komin Tèrye Wouj, kote yon gwoup agrikiltè mete tèt yo ansanm pou kiltive plis pase 20 ekta tè pou fè pwodiksyon piman, patat, grenadya, elatriye. Mwen menm se François Jean Baptiste, mwen reprezante MOPADEP ki se yon òganizasyon agrikòl ki pran nesans depi vè lèzane 2013, 2012, 2012, 2013. Donk li pran nesans. Donk nou evre nou nan agrikilti. Donk n ap kreye posiblite pou nou montre kisa sa ka bay nan zòn nan sou le plan agrikòl. Nou gen de eksplwa ke nou fè deja. E vè lèzane 2013, nou te fè yon jaden pilòt ke nou te fè avèk PPI 2, ki se yon enstans anndan ministè agrikilti. Donk, apati de sa, nou kòmanse pwodui nan kilti marechè. Nou pwodui piman, tomat, bètrav, anpil kilti nan anndan marechè la. Donk, sa te pèmèt ke kòmanse ouvri zòn nan, kote anpil moun kòmanse wè ke zòn nan gen anpil potansyèl. Epi nou pa t rete la, nou te kontinye ap travay, epi nou vin antre nan yon kad patenarya avèk yon òganizasyon. Konsa, nou kòmanse ap travay, epi nou vin jwenn yon koutmen bò kote PADF ki pèmèt ke la nou gen sa k rele yon ekstansyon kote n ap fè yon eksperyans la avèk grenadya. Donk espas sa ou wè la a, se grenadya ki ladan l, epi nou vin fè yon asosyasyon kote nou mete pwa, nou mete bannann, tou sa pou n gade kisa bannann nan ka bay. Ebyen, si bannann nan li menm nou reyisi, ebyen, monchè, m ka di w la nou gen prè de 2 ekta an bannann. Epi ofiyamezi, depi nou wè sa mache, monchè, m pa ba w manti, kanta pou yon 10 a 15 ekta, m pral eseye mete bannann ki pou pèmèt ke, ebyen, zòn nan kòmanse, moun kòmanse santi ke kisa zòn nan ka bay an tèm de potansyèl. Aktyèlman, nou gen plis pase 3 ekta piman. La, nou gen 4 ekta an patat. M panse ke w sot pase pa anndan an la, ou wè espas lan ki gen patat, epi nou gen 2 ekta edmi la an pwa, ki se gwo pwa. Epi nou genyen bannann ki sou espas la, epi nou gen grenadya. Gen yon asosyasyon ke nou fè ansanm avèk grenadya, paske nòmalman ti mikwo pwojè avèk PADF la, se grenadya li ye, men nou gade kapasite grenadya genyen, li p ap gen pwoblèm si n mete bannann nan ansanm avè li, nou kwè ke l ap mache, epi nou mete gwo pwa, paske plis ke nan moman nou ye la, se nan moman ou ka plante gwo pwa, epi nou mete yon gwo pwa, e m si ke sa ap mache. Youn nan pi gwo sousi peyizan yo te genyen nan lokalite a, se te jwenn dlo pou awoze jaden yo. Erezman, yo benefisye de yon gwo sistèm ke yo menm bò kote pa yo itilize nan yon fason pou fè bon jan jesyon ak dlo a. Sa se yon sistèm ki rele sistèm gout a gout. Sistèm sa w wè la, se yon sistèm gout a gout, E fò m di w sa sensèman, se MOPADEP ki fè premye eksperimantasyon sistèm goutagout sa a nan Nòdès. Kisa sistèm goutagout la ye? Sistèm goutagout la se yon sistèm ki pèmèt ke ou pa fè gaspiyaj dlo, enben dlo a al tonbe dirèkteman nan dèyè plant ke w bezwen nan. M ap ba w yon egzanp vivan, pa egzanp, m plante bannann nan la, donk mwen vle ke ti twou ki la a, li ale dirèkteman nan bannann nan. Ti twou sa a. Li ale dirèkteman nan sou bannann nan, e si w ale pi lwen, an nou fè yon ti avanse. Donk mwen fè dlo a, alèd de gout a gout lan, dlo a tonbe dirèkteman nan dèyè pye bannann nan. Sa se yon pye bannann ki la. Oubyen si w vle m ka al montre w yon lòt pye bannann ki deja an jèminasyon. Ou wè sa se bannann nan. Donk mwen gen yon goutè la. Ou wè goutè sa, se li k ap bay dlo a. Se goutè sa k ap bay dlo a dirèkteman nan bannann nan. Sa vle di, gout a gout la pèmèt ke w fè yon jesyon rasyonèl de lo. Ok. Ou konprann se gout a gout la. Sa vle di ou pa gen gaspiyaj ditou w ap fè. Sitou ou konnen zòn nan, se yon zòn ki pa gen rivyè k pase ladan l. Piske pa gen rivyè k pase ladan l, se nan sousòl la ke nou jwenn dlo a. Ebyen pa kont, lè nou fè ponpaj la, nou kreye posiblite, nou pa lage l pa inondasyon, w ap fè anpil gaspiyaj lè sa a, nou itilize sistèm gout a gout la ki se yon meyè sistèm ki pou pèmèt ke enben agrikilti a li menm li avanse nan zòn nan. Pa gen agrikilti san dlo. Malgre zòn nan pa gen rivyè ki pase ladan l, men yo benefisye de yon bèl sistèm ki fasilite yo awoze jaden yo san kase tèt. Avèk sistèm sila, tout bagay byen ajanse. E fò n di byen, yo gen yon kantite pano solè ki byen alimante tout jaden yo. Pwofondè de 290 pye. Ou konprann? Ki gen yon ponp sibmèsib sou li. Apre sa, sa se yon vàn. Sa se vàn prensipal la ke w pa gen dwa fè anyen, absoliman anyen sou li. Donk se kite vàn nan la tou ouvè, li pa gen dwa fèmen. Ou konprann? Donk sa se yon manomèt ki pèmèt ke ou kontwole kantite presyon dlo a ap bay. Paske nòmalman menm dlo sa se li k al awoze jis anba. Jan l ye la, ou wè presyon an li trè ba. Sa ka rive, si n te a 3 ekta ki t ap awoze anba a, rapidman fò l redwi a 1 ekta. Paske presyon an pa reponn pou 3 ekta. E si te 8 ki t ap awoze, se redwi a 4. Donk se pou sa manomèt la la. Tiyo prensipal la sa. Donk dlo a pase ladan l. Kounye a nou gen tiyo segondè yo ki se gout a gout lan. Men nòmalman gen yon seri de pyès ki ladan ki se yo rele yo konektò pou konekte dlo a apati de tiyo a pou pèmèt ke li kòmanse wouze plant yo. Men kanmenm nou gen yon estasyon la, nou gen yon estasyon la, donk se estasyon sa pou mete pou ouvè li, epi fò ou ouvè estasyon sa la tou, kounye a se nou oblije, si w vle ou ka wouze tout espas la, men fò se bonè, disi midi 1 è ou ka wouze tout espas la, men depi lè ou kòmanse 2 zè, nou wouze pa sektè. Donk la kounye a ou wè nan lè ou vini la, se yon sektè k ap wouze la, se sèl sektè sa k ap wouze. Sa ou wè la, donk ki ka awoze plis pase 100 a 125 kawo de tè. Donk sistèm dlo sa ou wè la. Imajine nou te gen 5 pwojè konsa pou pi piti nan chak depatman. Wi, grangou t ap sispann taye banda sou nou, an menm tan tou, nou t ap sispann pran imilyasyon kay vwazen an. Jan nou sot gade l la, gen yon pati nan fèm sila ki gen plizyè pwodiksyon an menm tan. Ladann nou jwenn bannann, grenadya ak pwa. E ankò, yonn pa deranje lòt paske tout bagay fèt ak bon mezi. Distans ke nou plante bannann nan pa rapò distans grenadya se jis pou ke yo pa koenside ansanm. Donk sa vle di ke grenadya n ap fè yon atant pou li. Gade poto yo la a. Poto yo se atant n ap pral fè pou grenadya yo. Aprè gen yon liy poto k ap pase la, epi w ap gen yon liy k ap pase la, epi n ap tire yon fil aligati, epi w ap gen yon titè la. Pa egzanp, ou wè la grenadya deja mande titè la. Ou wè, nou te bay yon titè pwovizwa. Rapidman, l ap kite titè la. Kounye a, kisa nou pral fè? N ap gen yon poto n ap mete la, yon gwo poto, epi n ap pran yon fil aligati oubyen yon fisèl kèlkonk. Nou ba l nan poto sa, epi Grenadye a li menm l ap pran fil la, l ap monte anlè epi jis li epapiye sou tout espas la. Donk se sa nou pral fè la nan 2 mwa la ankò, w ap deja wè grenadye a ki ap monte sou fil yo epi pou kòmanse fè kabann li, se anlè grenadye a va kòmanse donnen. Sa nou dwe konnen, manje sa yo, se pa bagay k ap pran anpil tan. Anplis de sa ki kòmanse rekòlte deja, gen nan yo ki fenk plante, k ap pare avan lontan. Piman lòt bò a la, se yon piman ki deja nan plis pase 6 rekòt. Men se pa semèn la nou keyi piman. Gwo pwa a, se yon kilti ki anviwon 2 mwa, 2 mwa edmi. Se 2 mwa, 2 mwa edmi, epi gwo pwa deja bon. Donk, se yon pwa ki plante la nan mwa janvye. Se fen mas ka rache. Men avan fen mas la, sa vle di ou ap kite l pou l sèch. Si w kite l pou l sèch, oke, l ap rive nan fen mwa mas. Men si w pa vle l sèch, disi mi mas la, w ap ka gentan gen pwa la pou pwa vèt pou moun manje, san pwoblèm. E si w gade la, w ap wè pwa deja, li kòmanse deja desann. Bannann se 9 a 10 mwa, ou deja ap gen bannann. E menm jan avèk grenadya a, grenadya a se yon plant ankò menm jan, epi nan 10, 11 mwa, w ap deja gen grenadya kòmanse ap donnen. Si yon jou nou ta gen chans vizite tout peyi a, nou t ap wè kantite resous ki pa janm eksplwate. Nou t ap dekouvri konbyen tè ki te ka pwodui anpil manje ki rete la ap gaspiye. Anpil fwa, se pa volonte peyizan yo pa genyen pou yo travay. Men, se bon jan asistans yo pa jwenn nan men otorite konsène yo. Menm jan ak MOPADEP, n ap ankouraje tout agrikiltè pou yo mete tèt yo ansanm. Paske, avèk tèt ansanm, yo rive fè youn nan pi bèl pwojè agrikòl nan depatman Nòdès la. Pa bliye, agrikilti se youn nan pi gwo zam nou ka itilize pou n konbat grangou nan peyi a. Ann pote kole pou yon lòt Ayiti.